Jounen 5 jen 2025 lan te make jounen mondyal anviwònman. Nan vil Okay, plizyè enstitisyon te mete tèt yo ansanm pou mete anviwònman pi pwòp. Nan mitan aktivite sila a, nou te jwenn Inivèsite Piblik Sid Okay la, UPSAC, Enstitisyon Flore de Simon epi Enstitisyon Sè Sent Àn yo avèk Villa John Jaden Botanik. Yo te lanse operasyon netwaj nan plizyè espas nan vil la. Zòn tankou Kwa 4 Chemen, Boulva 4 Chemen, Plas Dam lan te resevwa atansyon spesyal. Ekip yo te ekipe de bale, moto, 3 wou, gan nan men, pèl, elatriye. Patisipan yo mete aksan sou nesesite pou popilasyon an konsyan de wòl li nan pwoteksyon anviwònman an. Nan mikwo nou, pa bò kote pa l, Beauséjour John Moïse, ki se PDG Villa John Botanique, fè konnen ke se pa li ki òganize mouvman an, men pito otorite UPSAC yo ki te envite li. Pou li, se yon chwa l fè pou l pa kite peyi a e pou l pa kenbe zam tou. Ann koute kòman sa te ye. Nou fè yon chwa kote ke pou n pa kite Ayiti e pou n pa kenbe zam, nou mete men nou nan pat la. E sa te vin fè m di byen kote m bay tout fòs mwen. W ap wè m pa gen anplwaye Villa John nan mouvman an paske lè m soti avèk anplwaye m nan yon aktivite sosyal, se kòb mwen depanse. Sa vle di m pa t gen mwayen e se E sa gen 2 jou depi yo nèk envite m sèlman wi. Sa vle di m tou aji avèk kò fizik mwen, avèk tout enèji m pou m bay kout men pa m. W ap wè m mete 3 moto 3 wou m a dispozisyon, kote ke tout fatra ke nou ranmase, nou fòme 2 pwen fiks avè yo, kote ke lameri, TPTC, m ta renmen ke nou vin bay tach pa nou la, paske se nou ki responsab, se nou ki pou ta la pou ta fè travay la. Lè ke nou jwenn enstitisyon sa yo, jèn etidyan sa yo, e mete devouman yo pou yo onore 5 jen an, sa mande pou ke nou kolabore avèk UPSAC nan mouvman. Mwen menm m te mete tout kapasite m, se kòmsi se mwen ki te òganize l, tèlman ke n ap byen pase. E travay sa li gen anpil benediksyon ladan l. Sa ka rive nou pa bay responsab UPSAC yo mwayen pou kote pou yo jere jenès sa o nivo nouriti, o nivo bwason pou yo kapab gen fòs, men kanmenm m fè jès pa m kote ke m achte kèk bwè an fonksyon de fon pa m pou ka ankouraje jèn yo, se kòmsi se mwen ki te òganize l, men. Beauséjour John Villa pa sispann poze tèt li kesyon sou eta li wè kanal yo ye nan vil la, pandan gen majistra, gen lòt otorite konsène ki pou ta pran swen kanal yo, netwaye yo pou lè dlo vini pou li pa anpeche dlo a koule. Pote plis atansyon m, se lefè ke m wè eta kanal ki sou boulva yo ye. E tandiske nou gen majistra, chanje majistra, mete majistra, nou toujou ap viv sou fatra. Sa k pase menm? M ta renmen konn kote pwoblèm sa soti. Ki wòl yo avèk vil Okay? Mwen menm, m mete men m nan pat la, se paske se jenès sa. Se yo k kanpe dèyè m e se yo ki avni peyi a, paske yo menm yo chwazi rete a linivèsite pou ke yo kapab fòme tèt yo pou yo vin dè sitwayen onèt e kredib nan sosyete a, sa vin rann kote ke mwen tou fè yon sèl feso avè yo, yo ankadre m, mwen ankadre yo pou ke nou bay yon mesaj, pou n di leta peyi Dayiti, nou di non, nou p ap kenbe zam, nou di non, nou p ap kite Ayiti pou n al esklav etranje, pou n al pran imilyasyon nan men dominiken e nan men lòt peyi etranje yo. Nou ka fè pwòp peyi nou an fonksyon. Gade eta kanal boulva yo avèk fatra salte, kanal ki sou wout ayopò, gade eta yo ak salte. Hein? Liy bò lakay mwen, kote m rete, se mwen k peye ekip mwen pou m netwaye l, paske nou nan peryòd siklonik. Se depi kounya pou fè prevansyon. Ou pale de kanal yo ki, alò moun yo ap jete fatra ladan yo. Ki mesaj ou gen pou moun sa yo ki pa janm sispann lage fatra atè bò lari a e kanal yo tou, y ap lage fatra ladan yo? Ki mesaj ou? Pwoblèm istwa fatra Midley, li soti bò kote otorite nan tèt vil Okay yo, espesyalman lameri dè Kay. Paske se yo ki responsab de seri de sèvis ke yo pa fè travay yo. Yo jis ap touche men yo pa fè travay yo. Ki sa l ye? Pou jere istwa jesyon fatra, nou gen yon popilasyon ki pa edike. Dwe gen yon kanpay de sansibilizasyon ki pou ap edike popilasyon an kòman pou l jere fatra, kòman pou l fè jesyon dechè ki ka dekonpoze, ki pa ka dekonpoze yo, pou resikle yo o nivo agrikilti, pou resikle yo nan objè ki pa ka dekonpoze yo, pou ke yo kapab jere fatra. Enben, ki sa l ye, Midley? Istwa fatra, se yon pwoblèm se tout popilasyon an wi ki dwe jere l. Paske se nou k ap viv nan anviwònman an. E pa lage chay yo sèlman pou lameri non. Lameri se li k responsab an tèt ki pou ta yon gid, ki pou ta ap ede n jere anviwònman men nou menm nou gen tach pa n. Nou pa ka lage tout chay la sou lameri. Se nou tout ki dwe lameri vil la paske se nou ki ap viv nan anviwònman vil la. E ke pou istwa fatra nan vil Okay rezoud, se moun ki konnen. Paske netwayaj se yon ar li ye. Fò gen lanmou wi pou netwayaj, pou byen netwaye. E sa fè w wè o nivo netwayaj a m mete men m nan pat la pou m bay yon leson e pou m ka pase yon mesaj. Paske pwoblèm Ayiti se nou l ye, se pa etranje l ye. Fòk nou aprann padone, fòk nou aprann ini nou. Ok, paske gen yon otè ki di, pour avoir une civilisation, il faut le partage des connaissances. M fè fòmasyon pou jèn yo tou, avèk kapasite m gen an, pou ke nou chanje sosyete a. Ou se youn nan jèn ki toujou nan aktivite k ap fèt nan vil la. Lè fèt vil la pral rive, ou toujou ap fè netwayaj, ou sou plas dam nan, ou nan kwa 4 chemen. Donk ane a la, fèt la pa twò lwen, kisa moun Okay ka espere nan men w? Bon, li s on obligasyon kote chak lè fèt vil, mwen paske m se nèg Okay, m se timoun Deksia, e m fè anpil efò pou vil Okay. Se otorite isi ki pa vle ankadre m, se otorite isi dèfwa lè w pote lèt envitasyon pou di w pral fè tèl bagay, yo bare w, yo tire kou sou mwen deja nan aktivite sosyal. E si m pa t on nèg ki te detèminasyon, m t ap dekouraje deja pou imilyasyon, desepsyon ke m pran nan aktivite sosyal yo. Ane a, nou gen sipriz pou vil la, nou gen sipriz. Jounen anviwònman an pase, men leson li pote rete. Se devwa chak sitwayen pou angaje tèt li pou yon anviwònman ki pi pwòp, pi vèt e ki pi vivab pou tout moun. Ann kontinye fè diferans lan, chak ti aksyon konte.